Ou sou Tèt Anba Show. Non pa m se Mickey One. Ou menm ankò. Nou gen avèk nou PM Ariel Henry. Aplodi. Pral gen zen nan vil la. Ok, e nou gen PM Ariel Mwen vin anonse nou yon bon nouvèl. M pa ko ba w pale non PM. Bon nouvèl ke nou. Kisa m di? Kisa w vin fè la PM? N ap sezi. Kòman n ap sezi a? Se kondisyon ki bat kò. Kòman sa? Gouvènman mete tèt ansanm ak ensekirite. Chak jou se dè dizèn de moun wi k ap mouri avèk grangou. Son sa pa rive nan zòrèy ou? Nou tande kèk ti son, men se pa ko bon jan mizik la. Kiyès ou panse k ap vòlè lajan peyi a? Gouvènman. Kiyès ki fè peyi a plis mal? Gouvènman m ap dirije a. Kiyès ki responsab ensekirite a PM? Pa enmède l! Ou pa ka di m pa anmède l, e travay jounalis mwen m ap fè. Pa enmède l! Non, ou pa gen sa pou di m. Kiyès ou panse ki responsab kidnaping nan? Gouvènman. Hein? Gouvènman. Kòman? Gouvènman. Baba! E konbyen kòb ou fè sou pèp la PM? 21 milya 600 milyon de goud. Oh! Nan konbyen mwa ou fè kòb sa? Nan 6 mwa. Kilè ap gen sekirite? Nou sou wout. Kilè Ayisyen ap ka manje? Nou sou wout. Kilè kidnaping nan ap sispann? Nou sou wout. Kilè ap gen eleksyon? Eleksyon, nou sou wout. Kilè w ap kite pouvwa a? Nou sou wout. Baba!